e kisa nou, ki motive nou pou nou vini nan seyans de fòmasyon sa. Nou ta kòmanse pa bèl demwazèl sa, l ap di nou non li, l ap di nou kisa ki fè ke li anvi aprann dekorasyon an. Kisa ki motive. Se yon fòmasyon de resiklaj e potaj. Ok. Bon, se yon plezi pou mwen. Mwen santi m trè byen paske avan tou mwen se teknisyèn an fizyoterapi. Donk m abitye travay avèk yo. Donk se yon plezi pou mwen pou ke m ka pataje konesans mwen avèk yo. Nòmalman lè yo soti la pran mezi pou ke yo kapab fè de dekorasyon de balon, yo kapab fè resiklaj avèk brikolaj. Konpòtman yon moun ta dwe gen fas a yon moun ki gen yon defisyans? Ben nòmalman, m panse ke moun sa bezwen plis ankadreman nou e pwoteksyon nou sitou. E m santi m trè byen paske m ap aprann yon bagay ki ka itil mwen demen. Premye sa m panse, m di sa se yon bon inisyativ, fò m sezi opòtinite a paske nòmalman m p ap peye kòb pou sa e m jwenn li. M santi m kontan, se mwen yo chwazi. Sa m ka di yo, lavi pa fini. Sa ka rive ou gen yon andikap jodi an, men sa pa fini avèk vi. Ou ka kontinye viv e aprann anpil bagay pou ki fè moun yo wè ou gen yon andikap se vre, men ou fòme, ou kapab devni yon fanm nòmal tankou tout moun. Mèsi. E wi, nou genyen lansman yon ti mini mikwo pwojè ke ki finanse pa HI, ki se Imanite Enklizif, ki se yon nan kad yon fòmasyon ke yo te fè, kote yo te fòme 2 nan nou menm, nan moun Manmyèf, e sou kòman yo ekri pwojè. Kounye a, se tankou yon sòt de devwa ke yo ban nou. Donk nou te pèmèt ke nou ekri ti pwojè, mikwo pwojè sa, e kounye a nou ta fè lansman an, dizon, jodi a. Pwojè sa, se nan ka kote ke n ap pral fòme 10 medam. 10 medam sou kòman yo dekore. Se yon fason, non sèlman pou nou pèmèt ke yo fòme, dezyèmman yo ka itil tèt yo, paske lè yo konn fè dekorasyon, y ap ka envite yo al fè dekorasyon nan divès sòt devènman, e y ap ka fè yon ti monnen k ap pèmèt ke yo ka reponn a premye bezwen ke yo genyen, k ap retire yo sitou nan estad parazit la. E y ap fè aprann fè dekorasyon tab, dekorasyon avèk twal, dekorasyon balon, resiklaj, e se anpil lòt ankò. E sitou sa ki pi enpòtan se ke aprè fòmasyon an, e y ap pral fè staj. Nou gen 2 enstitisyon ki aksepte pran yo pou yo fè staj, yon fason pou nou wè èske sa ke yo nou aprann nan, yo se yo byen pran l. Dezyèmman, y ap pral montre yo tou, nou gen yon lòt fòmasyon aprè sa, alafen, k ap pral, dizon, yon semèn sou plan dafè. Sou ki kritè nou chwazi 10 moun sa yo? E fò w andikape, fò w gen 18 a 30 an. E fòk yo fanm? Wi, fanm. E premyè sa m ap mande se e avèk medam yo ke kontinye fòme tèt nou, se sa k ap pèmèt ke nou otonòm, k ap pèmèt ke moun respekte nou. E a sosyete a sispann wè moun andikape a kòm dè envalid, men aprann aksepte yo nan sosyete a e aprann sitou wè ke yo menm tou yo gen potansyalite tankou tout moun.